The local residents were eager to share their stories with anyone who would listen. Wè, la, la, te gen de kay. Te la, tou lè de kraze. Te gen de etaj. Li kraze pase pran, li pase pran kay sa. Men te gen timoun anba l, men monchè sa pou de jèn al pran yo, li pa t mouri, men te grav. M al monte kay mwen, lakay mwen, kote kote pa w la ye la? All right, this is another family friend's home buried. Hello, hello. This home was severely damaged and unsafe, as the walls were barely standing. Matant mwen sa, li vin gon kriz tansyon ki lè frape latè, li vin tou kokobe. Ou pa gen, ou pa al wè doktè? Non, non, m pa ale non. Ou konnen fò de cash. Se konbyen kòb yo chaje ou pou fè yon konsiltasyon? Doktè kounye a yo chè.